Bonswa tout bèl fanatik mwen yo. Deja nou konnen m se madanm Astèl. Marjorie ki se madan Meyis, li di m pa ka prank Meyis. Meyis al achte yon bagay anba pou nou fè manje. M pral enstale telefòn nan yon kote la pou m prank Meyis. Pandan l ap parèt, epi m ap pran li, m ap di Meyis m p ap rete, paske chak lè m vin la, w ap fè m pèdi tan, paske m pa gen mari, patati patata. Ret swiv, ret branche, m pral enstale kamera yon kote la, epi nou pral gade vrè vizaj Meyis. Ok guys. Vin ale! Fanmi Meyis pa respekte figi moun men vin mete chapo sou men Marjorie men Meyis pa respekte figi moun men non Meyis pa respekte figi moun prale prale tann dat ou metem kanpe la Meyis non paske m pa gen mari a ou pa gen respè Meyis m pa gen bagay sa ansanm avèw non. Li pa bon. Non ou abize m de sa Meyis non li pa bon. Vin ale vin ale met met tèt deyò. Mwen pa vle non. Deja m vini mwen vin leve nan kabòn non li pa fè sans. Non li pa fè sans Meyis non. Ou abize m paske m pa gen mari non m pa vin ale ou pa prale. Oh ou genlè pa gen manje lakay paske nèg sa pa vle bay manje a la ki fè ki fè ki fè w konnen la pa prale ou pa anvi ale a. Meyis sa gen vant la. Menm mwen la sou Non Meyis non non pa fè sa non Meyis vant la non woy Meyis pa fè konsa non Meyis pa fè sa Meyis pa fè konsa Meyis wè mwen Men kote l jwenn vwa sa? Vag non wè son moun ki vag konsa li dwòl anpil non. Men bon men men ti pitit ap sot ma kwè se pa ouvè pòt la ba li ouvè pòt la bon bon men men take pòt la. Mari fèmen ouvè pòt la pou mwen non m pa sove. Men gen bagay pou vale men vye men zaboka pou vale. M pap vale m konn gen lakay mwen pou m vale Marcel vini non. Marcel vin vini eske sa meyis fèm nan li byen fèm. Ebyen son ti dlo mal pran cheri. Marcel ou mèt vini non vin jije m mwen m pa renmen jije tèt mwen sèlman Marcel epa kouche non m pa renmen non. Ebyen ou pase pran tout moun. Non non Marcel genlè aksepte avèk sa meyis fèm nan men Marcel kouche. Talè men sak pase. Pa dim talè. Pa dim talè non. Fò al pran dlo a pou. Gade ou fèm kite kabann mwen mwen nan kabann leve timoun yo wi. Non nan kabann leve timoun yo. Bon mwen pa gen mari son mwen fè bay mwen. Non pa fè sa pa gen kouche. Fò gon bouche fò gon bouche. Kisa w manke m gen bouche a? Kisa w manke? Gade m gentan vini grenn tchanpan pral fèt. Makomè a pral fè manje a. Pa gen dlo m ki tap fè. Sa k rele grenn tchanpan an? A vle di mwen menm a Mania pa gen tchanpan lakay mwen pou manje. Makomè e nan manje. Eskize. Lè manje wi ala ou fèkan ou fèkan anpil ala ou fèkan kòman nap manje a. Makomè makomè fò chita fò chita. Non pa non. Ou pa gen mari. Marcel! Marcel wi se asepte w asepte avèk sa meyis fè nan ki fè w kouche. Pa pa pale cheri pa pale. Marcel vin jije vini. Men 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 men. Ban m al pran, ban m al pran. Oh wè menm Marcel pa okipe m pral lakay mwen, menm Marcel pa okipe m. Marcel non. Menm Marcel pa okipe m, m prale. Menm Marcel pa okipe m, m prale. Non, pa gen bagay sa. Non, e vre non, m pa dakò, lè m vin la son. Non la èske w pa alèz? Non, men pa kesyon pa alèz. Se pou alèz, m tankou m la, tankou e lakay mwen m ye. Men lè pwoblèm m gen la. Lè wap banm bri pou m vini alè pou pran imaj yo. Lè m vini lontan ou vin fè bri. Mwen di 5 è se paske makomè sa son moun ki long. Depi 6 è se frè. Makomè sa li pa gen mari, li pa gen madanm. Sa vle di li pa gen anyen sou kont li. Mwen di 5 è kounye la nan lè lap prepare. Mwen e kòmanse nou pral kòmanse. M pa gen anyen sou kont mwen. E makomè ou pa gen mari. Bon sa di l. Enben èske ou gen mari? Verite la pou sa map pran la pou danm. Enben ok. Pou sa w pran? Wi. Kisa w gen sou kont ou? Paske si m te gen mari si m tap vin fè sa la ou tap respekte m gen mari. Bon mwen ki gen mari m soti mwen m gen mari m gen pitit marye menm ki te pitit mwen se fè bagay men meyis depi 5 è meyis fè m leve meyis rele m nan telefòn depi 6 è. Kounya la majò ou menm ak tout meyis ap pase w la Yeah tande bagay serye map pale w la wi depi 5 è vre meyis rele m li di m konsa. Ou poko leve toujou? Ou poko bay toujou? Nou prepare m depi 8 è m chita m ap tann menm 11 è. Koka fè vè nan vant ou pa bwè koka. Ou santi m cho ki fè m koka. Ann al. Talè nou pa anvi ale. Mwen mennen w lakay nou ou pa anvi ale ou chita ou chita chita. Kòman mwen okipe e mwen k mennen vin la se sou lòd mwen pou m mache Meyis. Enben makomè w ap kenbe zèl pantalèt mwen. Meyis ou fè pòt la pou m ale Meyis. Ah makomè. Men Meyis pete m anndan wi mezanmi. Mezanmi ki ki zen sa? Tande, chita net sèlman wè mame, mame, Leson pa gen mari, leson pa gen madanm. Koze. Men Meyis nan pale franse ansanm avè l. Kounye la m t ap gentan kòm, m t ap gentan fini la. Ou wè ki de dlo la m p ap fè manje ankò Meyis. Wi men sa w pale la goumen. M p ap manje, m pral lakay. Gade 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 m al nan yon grenn chanman pou makomè a vale wi. Wala, gen moun ki pral nan imaj konsa yo kite yo wè. Men makomè men vin mete pwa. Mete sa la. Meyis m al lakay mwen ou pa respekte m w ap fè m di tout tan. Pa fè sa. Chak lè di w fè m pèdi yon tan. Ebyen cheri konsa ye lavi atis pa fasil non. Non, lavi atis pa fasil. Non. M pa bezwen atis. An, mari m mouri se menm bagay sa pou l mete, pou l lage. E pa ou mouri kòmsi l pa konbyen. M ap jwenn li, m ap jwenn menm jan kon mari m. Bagay serye? Ah, pa di sa makomè. Non, an verite pa piti mari m te genyen an, m ap jwenn youn wi men pa menm jan kon mari m. Bagay serye? Wi, men pa menm jan. Mwen m pa ka di m p ap jwenn menm mari m paske m pa ka di bagay konsa. Men antouka makomè. Ou konn pa gen ou pa gen respè pou moun non. Mete rad sou ou. Ou pa gen respè pou moun non, m pa renmen bagay sa non. Epi tou bonswa pa ou pral jwe. Dayè ou pral di koze talè. Pa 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 pa. Ou pral di koze enben m ap mwen k ap ba w koze avè w. Mwen k ap ba w koze avè w. Mwen wè ou bay la piga talè ou pa gade piga talè ou pa gade lonje ban mwen. Ok. Ou menm makomè, mare tèt. Marcel. Ou wè pou makomè a pran la pase l la bonè jodi a. Ou wè kijan l kriye sou mwen? Ou wè kijan l retire tout rad sou li l ap di m koze? Pa gen pwoblèm makomè. Dja. Dayè, ban m vale sa sou ou. Men sa, wè men depi sa, depi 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 fè fim sa avèk men fòk men sa sonje tèt li ye wi. Poukisa makomè? Mesye, èske m pa ka mache avè w? M pa ka mache avè w. Men sa fyè non men. Pa di m pa kyè cheri. Malgre m apèn nan lavi men li tèlman konnen sa l fè l pa gen rezon men li pa kyè non. Ebyen ok ok, èske m pral tonbe di m pral tonbe di betiz? Epi lè w ap jwe m nan fim nou kase men nan lavi. Nou la vre. A men fim rete fim. Fim rete fim cheri. Men nèg la rale pe a zaboka l ap manje guys. Gad kòman m prank Meyis. Di m pa m diferan. An travay ansanm ak ou menm. Team nèg franse a. Team pa m diferan. Majori non byen pran. Sa vle di Majori. E nan konplo sa m pran la? Non byen pran yo l ap manje pe a zaboka. M te di li pa fasil pou Meyis fache. An nan bagay sa m pran la. Team pa m. Baz mwen. Ou fè m pèdi tan lè m vin la vre wi. Di team pa m diferan. Men ou wè e pòt la l take pou pa ale. Team pa m diferan. Anben ok, team pa m diferan. Aujourd'hui, sa vle di makomè, konsa w vin kouche maten an. Nou di pou yo pase sou nèg, sou move je a. Ok, pase sou chanèl move je a, w ap jwenn plis videyo. Sèlman tann revanj prank sa la. Men bon prank! Men bon prank! Gade sa l te m twouve mesye. Men bon prank guys! Kiyès kiyès ki fè bagay sa maten an la? Men bon prank! M wè w pa janm vini. M di m pral prank Meyis. Ok, ebyen antouka bèl fanatik mwen yo. E paske mari m gentan konnen m ap prank ou ki fè m rele l pa vin jwenn m di m pral prank Meyis la make sure ou pa kite Meyis ou pa ka. M di Sa vle bon e si bon. M di l vin kanpe deyò a vin siveye w li di depi m gade nan fenèt la kon ap vini m ap ka fè l. Kounya e si kounya la makomè si m te kòmanse di betiz la kijan M tap di w koze tou nan prank la. M tap ba w koze cheri. Si m pa m diferan di pou yo pase sou chanèl move je a. Enben ok. E move nou konnen feyton an ki se move je nan fanmi. Gad kòman m fè. Sou chanèl, sou ki chanèl lap pase? Pa m diferan. Ok, lap pase sou chanèl pa m diferan. Bèl fanatik mwen yo. Se konsa sa di Marcel. Konsa kite makomè a. Li konnen li konn prank lan wi. M te gentan di sa. E li di m voye w nan fenèt la. Oh m tap met nan. Enben ok, bèl fanatik mwen yo, m son nèg ki tèlman difisil. E m gade wi, premye kote m gade, M wè w pa gade la. M wè makomè a ret la, menn konsa. Men, m gade menn waw. Makomè ou gaspiye. Byen pran w. Majori gentan di m pa pran w wi, ou pa renmen fache. M di tande kraze m fò m dedouble sou moun la bagay. Menm lè l pa fache, men kanmenm m pran l. Byen pran l. Wi m pran l. Wi m pran l paske non paske l fèmen pòt la, li pran nan chalè a vre. Paske l fèmen pòt la m pa soti. Li fèmen pòt pou te wè l fache si l te di w konsa. Enben ale ale ou ki te mele m, sa w pral fè a la si l te di w sa. Bon, di dènye mo a, kite l di dènye mo a, paske prank lan ki te kòmanse long, twò long. Bèl fanatik mwen yo, m salye nou. Nou deja konnen m deja. E se yon sèl ekip nou ye, c'est une famille. Ou konprann? Nòmalman, jodi an la, Madan Marcel kanpe avèk tout Marjorie Marcel ki se alye m, konplis mwen, yo met tèt yo ansanm pou yo te desann kilòt mwen maten an. Men nòmalman, se zèl patat la sèlman yo te gentan wè. Men kanmenm, m pa ka di sa bèl efò cheri a, paske m difisil, m difisil. Men nòmalman, pa gen fache. M ap mande nou pase abòne ansanm avèk chanèl sa ki se Pa m Diferan. W ap jwenn bèl ti videyo, bèl ti vlog e w ap jwenn chak nan feyton Move Je nan Fanmi an, w ap jwenn kèk ti videyo sa yo, kèk ti pati yo. E pase abòne, pataje, avanse chanèl la paske nou menm n ap travay pou ou. Meyis nèg fransè a, Makomè, team Pa m Diferan, mete do Meyis atè maten an, tann revanj pa m nan. Bye bye guys! Mwah! Aksyon! Non bagay sa m pap ka pran, m pap ka pran nan men Marcel non. Fò m al fè yon dènye pale ansanm avèk li. Cheri, cheri, tande, tande. Kisa w pral di m? Se kote m ta pral la, kisa w pral di m? M pap ka pran bagay sa nan men w. Madan Marcel. M ap tande w. Tande byen sa m ap di w. Wi. Ou wè sa k ap fèt la la? Li pa yon bèl imaj ditou. Vwazinaj ap tande bri nou. Imajine w, Madan Marcel, se de bri m tande ki fè m kouri antre a wi. Ann serye. Mwen menm avèk frè m ou konnen jan, bon kot papa m kouche a la, se yon lòt lanmò l pran wi, se yon lòt strès l ap viv wi, pou l vin wè jounen jodi a la pou se pawòl anpil sa k ap fèt. Men cheri, sa k ap pase konsa? Meyis se frè m li ye. Deja m di w mwen a Meyis, pa Meyis pa gen kesyon de sa pou Meyis, sa pou mwen. Ah bon? Se frè nou ye. Ki pwoblèm nou genyen? Ok. Pandan Meyis vini la, l mande w separe tout byen yo, epi tout sa sat mazi yo l ba ou, li pran tout sa k de valè yo kòmsi pou w di m Meyis se frè w li ye. Meyis pa gen pitit, Meyis gen madanm ni, tout pale l ap pale, se de madanm ni. Epi ou menm ou gen yon pitit ki apèn fin lekòl, fò w voye l nan fakilte, ou gen madanm ou osi pou w pran swen l. Epi w ap di Meyis se frè w li ye. Ok cheri, m konprann, desann vo. Kòman Masèl, sa k ap pase konsa Masèl? Fò m al lopital avè w, m pa konprann sa k ap pase konsa. Cheri, ban m di w. Non, m p ap ka pran sa nan men w non. Ou konnen vwazin nan, ou konnen se moun ki tripotay li ye. Si l tande bri m la, l tande bagay sa k ap fèt lakay mwen la, m deja vann wi. M deja vann avèk kongo savann. Ok cheri, m konprann sa w di a. E menm si Meyis ta chwazi pran byen yo, menm si l ta chwazi kòmsi pou l ta bagay, bon menm si l ta chwazi pran tout, Meyis se frè m li ye, m pa gen pwoblèm avèk Meyis. Kòman ou chwazi pran tout la? Woo! Tèt Masèl pa dwat, fò m mennen l lopital! Tèt Masèl pa dwat, fò m mennen l lopital! Oh pou mesye Meyis pran tout byen yo! Desann vwa cheri, desann vwa cheri. E pitit nou an? Ok, pa gen pwoblèm cheri, ok. Ok, m konprann sa w di a. Ok, m pa gen pwoblèm.